Byenvini sou chanèl Promote Plus la, jodi a nou vini ak yon lòt videyo pou n pale w de iOS 13 Beta 3 ki sòti yè swa. Nou pran le swen pou n gade tout nouvote pou n pote l pou ou. Semèn pase nou te vini avèk iOS 13 Beta 2, nou te wè tout nouvote ki te nan Beta 2, kounye a nou vini avèk Beta 3, w ap wè w bezwen 697.7 megabyte pou w kapab download li pou w jwenn nouvote yo. Nou te di kisa ki iOS 13 Beta 3? iOS Beta se iOS ki gen pou sòti an septanm, men Apple voye yon vèsyon beta pou tout moun kapab alèz avè l lè l vini an, w ap konprann tout sa ki anndan iOS lan lè l vini pou w pa mare ladan. Ok, n ap vini avèk tout nouvote yo nan iOS 13 Beta 3. Ann ale nan videyo a pou n kapab wè nouvote yo. Rapidman, ann rantre nan premye nouvote iOS 13 Beta 3. Anpil moun konn ap plenyen de sa ke iPhone boule anpil megabyte, iPhone boule anpil data. Apple korije sa pou nou nan iOS 13 Beta 3, kote ou pap boule anpil megabyte ankò. Si telefòn ou an anglè w ap rantre nan setting, si telefòn ou an fransè w ap rantre nan paramèt, ou prale nan cellular, ou prale nan cellular option, w ap aktive mòd low data, telefòn ou pap boule anpil megabyte. Ou ka aktive menm opsyon sa pou wifi, w ap fè li menm jan. Dezyèm opsyon nou prale pou aktive nan iOS 13 Beta 3, se nan batri. Si w ap dòmi, ou ta vle telefòn ou chaje, w ap kite telefòn ou chaje, w ap rantre nan sante batri, epi tou w ap aktive optimize batri. Epi telefòn ou mèt dòmi nan chaj, l ap a 80 pousan, lè ou leve w ap dezaktive l, l ap fin pran rès 20 pousan, lè konsa batri ou p ap kraze. Twazyèm e katriyèm nouvote ki genyen, se bò kote aplikasyon. Si telefòn ou an anglè ou telefòn ou an fransè, ou ka baskile yon lang avèk yon lòt lang. E telefòn mwen an anglè, m vle aplikasyon an fransè, li an fransè. Oubyen si m rankontre yon moun ki pale espanyòl, li bezwen yon sèvis nan telefòn mwen, m ap sèlman mete aplikasyon an nan espanyòl pou l kapab sèvi ansanm avèk li. Twazyèm nouvote ki genyen, se o nivo de FaceTime. FaceTime, lè w ap pale avèk moun nan nan call video, kote moun nan ap ka gade w nan zye. Menm lè moun nan ta vire tèt li, moun nan l ap fikse sou ou rapidman. Lòt nouvote ki genyen, se o nivo de Bluetooth. Bluetooth lan, si w gen plizyè aparèy konekte, ou vle baskile yon koneksyon avèk yon lòt koneksyon aparèy Bluetooth, ou sèlman fè yon peze 3 de touch epi pou aktive li. Lòt nouvote ki gen ankò se o nivo de mòd sonb. Mòd sonb lan, kote sa nou rele dark mode lan, ou ka aktive dark mode lan avèk rapidman san ou pa fè anpil efò pou sa. Lòt nouvote ki genyen se nan Find My iPhone, nou te wè Find My iPhone sa se premye nan iOS 13 Beta 2 a, nou te gen sèlman People and Device. Kounye a yo aktive Me ki se mwa. Ou gen device lan ki se tout koneksyon mont ou, Apple Watch ou, ki se telefòn ou, laptop ou ki konekte ou wè l. Mwa se tout enfòmasyon de ou menm ke li pran nan tou sa yo. Lòt nouvote ki genyen se o nivo de App Store. App Store lan ki vini avèk sa m te rele ki se streaming arcade lan ki chanje, ki pa t konsa nan iOS 13 Beta 2 a, ki se 100 jwèt Apple pote pou nou gratis ke nou kapab jwe. Men genyen se peye w ap peye yo pou w kapab itilize aplikasyon sa yo. iOS 13 Beta 3 ki pote anpil anpil nouvote ke nou pa t jwenn nan dezyèm vèsyon an. Kounye a la, nou kapab jwi de tout privilèj sa. N ap vini ak yon lòt videyo chak lè iOS yo sòti e nou ap fè w konnen de sa ki vini de nouvote de iOS 13 Beta yo. iOS 13 Beta 4 ap sòti nan lòt semèn. N ap vini avèk plis nouvote pou nou. Mèsi dèske w gade videyo a, m espere w ap pataje l, w ap j'aime li epi tou konsa w ap ede nou fè plis efò. Mèsi, babay pou yon lòt videyo.